Fòk mwen di nou, Vètyè nan moman m ap pale la, se veritab imaj ki reprezante mèri Okap la. Li pa posib pou yon wout nasyonal, ankò plis yon espas tankou Vètyè ki reprezante yon pakèt bagay pou nou antanke pèp, pou otorite lokal yo, notamman moun ki nan, oubyen m pa konnen, ki nan mèri Okap la, pou yo kite yon espas nan sitiyasyon si deplorab. M ap gade mizè moun ki pral travay, timoun ki pral lekòl ap pase nan wout sa, se yon veritab dezòd. M di dezòd paske otorite yo pa fè egzakteman sa ke yo gen pou yo fè. Ou imajine w m pral travay maten an, e m sou motosiklèt, lefè ke rivyè ki soti ODN nan, li pran wout la, li fè yon sèl avèk wout la, e DINEPA ki deja ap kraze tout vil Okap depi anviwon 4 an, m pa janm wè anyen serye l ap regle, ou pa gen kontwòl wout la, ni kote k gen twou, ni kote k pa gen twou. Wout yo te deja kraze, melanje avèk tout kote DINEPA kraze, donk se yon bagay ki katastwofik. Imajine w, m pral travay, m tonbe nan yon twou, pye m manke kase, tout soulye m antre nan dlo, m oblije pa t al travay ankò. Sa vle di m oblije pèdi jou travay la. Paske gen yon seri de moun ki rele tèt yo otorite, men ki pa janm poze okenn aksyon ki gen rapò avèk otorite. Antouka, e peyi a se e pou nou. Se pou nou fè kòb nou, byen viv nou menm ak fanmiy nou, epi popilasyon li menm, l ap pase mizè. Ou imajine w lajounen sitiyasyon an konsa, leswa, se pire, paske pa gen limyè nan wout yo, e ou, bagay la pi difisil. Ou pa konnen konbyen moun ki choke nan twou sa yo. Sòti depi Vètyè, bò pon an, rive jis Kafou Nazarèt, san m pa pale de lòt zòn anba Chanpen, Charye, lòt kote, lòt bò pon. Sitiyasyon yo, se menm bagay, se menm ka de figi la. Men m te sitou vle pale de sa, e se pa paske m viktim maten an ki fè m pale de sa, nou wè ke m te fè videyo pou m te pale de sitiyasyon Vètyè ke otorite yo fèmen grenn je yo sou li, epi yo menm, y ap pase nan gwo machin, e machin yo gen tout mwayen posib, menm si yo ta tonbe nan twou, pou ke yo menm yo pa choke. Epi zafè lòt moun ki nan popilasyon an, ki ap sikile, men avèk anpil pè, paske gen anpil risk nan zafè wout, avèk anpil lòt pwoblèm ki genyen nan vil la. Donk, m te sitou vle fè pwen sou sa, pou m atire atansyon swadizan otorite yo, pou m di yo li pa posib pou yo kite Vètyè, yon sit istorik e touristik, pou yo kite l nan nivo sa, nan eta deplorab sa. Ok, mèsi. Babay tout moun.